Nan videyo jodi a, m deside pataje ansanm avèk nou youn nan sekrè ke m genyen pou m kapab grandi cheve m. Ou menm k ap soufri ansanm avèk cheve w, k ap kase tout lasent jounen, ou pa konn kisa pou fè, bò tèt ou manje, ebyen gade videyo sa, kote ke m pral montre w kijan ke w kapab itilize yon tretman natirèl e senp pou kapab ede w evite cheve w pou yo kapab sispann kase. So, jan ke n ap gade la, cheve m li lave a chanpou kondisyone. Epi apre sa, sa ke m fè, m pran 2 kiyè poud kafe. Ou ka itilize kafe Ayiti an. Okontrè, li pi bon toujou. Ou ka bouyi dlo w, ou pran 2 kiyè kafe, ou mete l nan yon veso epi w melanje yo ansanm. Kite dlo a vin yon ti jan tyèd. Mwen pa di cho, ni mwen pa di frèt. Kite l tyèd fason ke w kapab pran, ok.